Bondye beni nou, e kòman nou ye, nou byen? Gras Bondye bò kote pa nou, tout va bien ak Jezi. Ann ale nan Kolosyen chapit 4, di vèsè 2, nou wè kote ke li pale nou, li di nou pa janm sispann lapriyè. Pa kite dòmi pran nou, sitou nou menm ki se kretyen, nou genyen yon randevou avèk Jezi Kris k ap vin chèche nou. Nou dwe rete konstamman ap lapriyè, ap chèche Bondye, jene e vèy de nwi pou n ap chèche Bondye ojoulejou. E pa bliye ke pa kite dòmi pran nou, epi se pou nou ap lapriyè detanzantan, ebyen se la fòs nou ye. Fòs yon kretyen se nan lapriyè, li pa lòt kote ankò. Si w pa lapriyè, ebyen ou p ap gen fòs pou reziste avèk sa k ap vini yo. E ke l vle l, y ap vini kanmenm, vle ou non pa, y ap vini kanmenm. Ou wè yon kretyen ki pa chèche pran yon ti tan pou l lapriyè, e m konprann sa vrèman grav paske ou wè ou pa priye jodi, w ap priye demen kanmenm. W ap priye demen kanmenm paske gen kèk bagay k ap prezante devan w. Gen moman ou jwenn vèy de nwi ap fèt, yo envite w, yo di w pou w vini nan vèy de nwi an, ou pa vini, ebyen, gen yon lè se ou k ap fè l lakay ou pou kont ou. Gen yon lè se ou k ap fè l lakay ou pou kont ou. Gen pafwa legliz la pwograme jèn pou vin lapriyè, chèche fòs, ou pa vini. Ou konnen gen yon jou w ap fè jèn nan lakay ou pou kont ou, paske e kretyen an li gen yon moman de priyè. Kèlkeswa jan sa, ou mèt pa sou priye jodi a. Ou mèt pa sou lapriyè, jou pa w la kon l rive w ap priye bay. E ou konn jwenn moun envite w vin lapriyè legliz la pou vini ou pa vini, ebyen jou pou lapriyè a, lakay ou pou kont ou, w ap lapriyè, w ap fè jèn nan, w ap fè vèy de nwi an. Tout moun gen yon moman pou yo avanse devan Bondye. Tout moun gen yon moman pou yo avanse paske kèlkeswa jan sa ye, e nou aple pou nou pèsekite, nou aple pou nou epwove. E lè eprèv yo vini, se pa kouri pou nou kouri, men se pito, ebyen, se chèche pye Bondye, se la nou kapab echape anba eprèv yo, se la nou kapab reziste. Ou konprann? Lè tantasyon yo vini, e nou aple pou nou tante, nou aple pou nou pèsekite. Paske si Jezi Kris ki se Mèt la, li menm, li te pèsekite, nou menm tou, nou aple pou nou pèsekite. Lè pèsekisyon yo vini, se pa lapriyè n ap ka pote viktwa sou yo. Se pa lapriyè. Pa gen lòt kote ankò, pa lapriyè w ap ka pote viktwa sou yo. Ban m di w, kòman w fè ou se kretyen ou pa gen santiman de priyè? Hein? Kòman w fè pa gen santiman pou w ap priye? Lè w jwenn yon ti tan pou w ale, pou w mete, pou w desann sou jenou w pou lapriyè. Ki kote ou pral ka reziste nan moman k ap vin devan yo, move moman yo? Lè latè fè chalè, ou pa ka kenbe. Se lapriyè wi k ap ede w. Se moman de jèn ou yo k ap ede w wi. Ban m di w, ou konn malad, ou pa menm ka ouvri bouch ou di yon mo. Liv chan an nan men w, ou pa konn ki kote pou w ouvri pou w chante epi tout kantik yo la pou bay Bondye glwa. Bib la nan men w, ou pa konn ki kote pou w ouvri Bib la pou w li yon som. Epi Bib la nan men w wi, kisa w panse? Gen moman sa yo, lè sa se rezèv ke w te fè yo, se yo menm k ap pral itilize. Rezèv ke w te fè yo. Lè w t ap lapriyè, w t an sante, w t ap lapriyè, enben se rezèv sa yo, yo menm k ap pral itilize w. Gen yon pwoblèm ou ye, e sèlman w leve men w anlè wi, ou di mèt men mwen wi, men mwen wi, epi sa w tande yo, rezèv yo, yo sifi. Tan w te konn pran w ap lapriyè yo, yo sifi. Men ou la, ou kontanple, ou se kretyen, ok, w al legliz, men anyen aktivite legliz la pa pou ou. Lapriyè pa pou ou, sèvis de jèn pa pou ou, ebyen, vèy de nwi pa pou ou, ou pa vin nan sèvis de priyè. Enben, ki kote w nouri menm? Ki kote w nouri? Paske tout moun k ap swiv Jezi yo se nan limyè a y ap vini, paske se la pou moun ka wè yo ap obeyi la parole de Dieu. Men moun ki pa vle wè limyè a, li p ap janm antre, mè frè e sè, li p ap antre kote limyè a ye, paske li pa vle pou vye zak li yo pa parèt aklè. Men mwen menm avè w, se nan limyè a n ap vini. Mwen menm avè w, se nan limyè a n ap vini pou lòt moun kapab wè se obeyi n ap obeyi sa pawòl Bondye mande nou fè. Ebyen, m ap di w, si ke ou se kretyen, ou pa lapriyè, ou pa chèche limyè a, w ap tounen fènwa. E si w se limyè, se a fènwa ou pran pa, ou tou tounen fènwa. Pa bliye mwen te di w, se de menm ke m te di si yon moun fè w yon bagay ou se kretyen, ou dakò pou fè l menm bagay li te fè w la, bagay ki mal la, ou dakò pou fè l menm bagay la tou, pa gen benefis nan sa. Epi lè lòt moun ki pral gade yo pral di en ayen, yo pral di nou, ebyen se payen pou payen. E m te di Bondye ka rele yon moun jan l vle, atravè lavi frè Ig li ka rele yon lòt moun vin konvèti. E se mwen menm avè w, se pa mwayen de nou menm pou Bondye, glwa Bondye e kapab manifeste. Men lè mwen menm avè w, nou pa gen pasyans sa a, nou pa obsève la parole de Dieu, Paske la parole de Dieu di si moun nan fè w mal ou menm se byen pou fè l, ou pa ka nan èy pou èy dan pou dan lè se kretyen w ye. Men si w nan èy pou èy kèlkeswa jan sa ye ou pa ka nan èy pou èy dan pou dan. Donk finalman ou oblije ou oblije e ou oblije obsève la parole de Dieu. Paske se Dye k defans nou, se li k baryè nou, se li k pwoteksyon nou, se li k kouvèti pou nou. Anpil bagay ke mwen menm avè w n ap chèche fè, n ap chèche jistis nou oubyen n ap chèche revanj, e poutan se sa nou wè a, se sa nou wè a n ap chèche revanj, e sa nou pa wè a. Bon gen sa nou pa wè, e atak ki vin nan mitan lannwit yo nou pa wè, epi lesyèl li menm. Li kwaze lepe pou nou, epi sa w tande a li ban nou viktwa, epi li ban nou libète nou, epi men ou menm w ap dòmi, ou leve, ou dòmi, ou leve, ou sòti, ou antre, e Dye pran defans lan pou ou menm, e pou ou rete yon ganyan. Epi koulye a se sa zye w pa wè a, se lou ou pa gen sipò, e sa w pa ka sipòte a Dye pa kite w wè l, li pa menm kite w wè sa w pa ka sipòte a. Frè e sè, lè a rive, menm lè n ap li Labib tou, men fòk nou aplike yo. Fòk nou aplike yo, sa w wè Labib di a pa gen asoti de li, e fòk li aplike. Se pou nou mete yo an aplikasyon. Ebyen, frè m, sè m, mwen kontan pou nou, pou m te fè ti bout videyo sa, ou menm ki pral jwenn li, e pataje l bay yon lòt, e ke Bondye va beni w, ke Bondye va gade w, ke Bondye va pwoteje w. E mwen pa bliye mwen te di w, ebyen, kretyen pa ka ap dòmi, ebyen, Kolosyen chapitre 4 vèsè 2, li di se pou nou ap priye an tou tan, se sa li fè nou konnen. Se sa l fè m konnen, li di m se pou nou lapriyè an tou tan. Ebyen, misyon kretyen an, fòk li toujou sou jenou l, fòk li toujou lapriyè. Moun de jenou yo, pa neglije, pa neglije, kontinye, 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 kenbe de jenou an, rete sou de jenou an, se la n ap ka gen viktwa sou batay n ap mennen an, batay ki pa batay lachè a. Pa bliye apòt Pòl di nan 2 Korentyen 10, le vèsè 4, li di, Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Donk, piske zam nou an, li pa chanèl, zam chanèl la, se lè w kenbe yon manchèt, ou konprann? Se lè w kenbe yon manchèt, ou di, a, m pral koupe tèl bagay, oubyen m pral batay a manchèt, m kenbe zam, m pral batay, sa se chanèl, zam chanèl. Tout sa yon moun ka manyen pou fè yon defans tèt ou se zam chanèl, men tout sa e pa lapriyè e ou pwonose, sa se zam espirityèl ki gen pouvwa pou ranvèse dè fòterès, dè fòterès. E ou pa wè Jezi li menm, lè pou l konvenk lamè a, lè pou l konvenk gwo van k ap soufle a, k te sòti pou chavire kannòt la ansanm ak disip yo, kisa l te fè? Li itilize lapawòl, ebyen li pale, li di lanmè a rete trankil, lanmè a rete trankil, li di e van an fè silans, van an fè silans. E ou pral wè nan Matye, nan Matye 4, le vèsè 4, ou pral wè Jezi itilize lapawòl pou l di dyab la mete, pou l met dyab la nan wòl li, pou l di, lè dyab la ap di l pou l fè yon sèten de bagay ke l pa dwe fè, ou pral wè ke Jezi li menm, Li di konsa, daprè sa ki ekri nan Bib la tou, paske dyab la te pwopoze l vèsè a, li menm li, Jezi pwopoze li, li di, daprè sa ki ekri nan Bib la tou, ou pa dwe eseye tante Mèt ou. Daprè sa ki ekri nan Bib la tou, mwen pa, mwen, lòm pa viv avèk pen sèlman, men lòm dwe resevwa pawòl ki soti nan bouch Bondye. Pou lòm viv sou latè li bezwen pawòl Bondye. Byenke lòm ate yo, yo pa konnen, yo pa kwè nan labib. Yo pa kwè nan Labib, yo pa kwè nan la parole de Dieu, e ate yo kwè se pòch yo ki Bondye yo, se vant yo k Bondye yo, men lwen de la, o dènye jou yo pral konnen èske se pòch la vre k Bondye a, oubyen èske se vant yo k Bondye yo. Koulye a, yo ka pwopoze nou sa, yo ka di sa, men pi devan yo pral ka konprann èske se pòch yo oubyen se vant yo, paske o dènye jou, kay koule p ap ka twonpe lapli. Te mèt se mwen menm frè Senbwen, si m sou move pant lan, tout moun gen pou yo wè sa. E si m sou bon pant lan, tout moun ap wè. Si m sou wout, nan wout jis la, wout etwat la, tout moun ap wè. Donk, pa gen moun ki ka twonpe Bondye. Lè jou a rive, tout moun, ebyen, w ap demaske, mask ki nan vizaj nou an, l ap sòti, tout moun ap wè Bondye li menm, lè jou pa l la rive. E sa k fè l te di disip yo, lè disip yo t ap di tanp Jerizalèm lan byen konstwi, ebyen, kisa Jezi te di? Ou wè, Jezi di konsa, ou wè tanp sa a, pa gen wòch ki pral rete sou wòch, tout gen pou vide atè nèt. Tout gen pou vide atè nèt. Se ke nan tan rèy k ap pral vini an, nan tan pa Jezi a, pa gen anyen k pral rete len sou lòt. Pa gen moun k ap pral maske pandan w te la a, w ap pral legliz pran pòz se kretyen w ye, epi poutan, e pa anyen k serye w ap regle. Men moun pa ka detekte w, paske Dye di kite zèb yo ak kite semans lan ak livrè a grandi, pa gen moun ki ka fè cho, ki ka detekte w. Men lè gran jou a rive, e tout moun ap konnen vrè semans lan avèk livrè a. Donk, se pou rezon sa a, Dye pa bay pyès moun dwa pou triye, men Bondye ki gen tout pouvwa, mèt jaden an, mèt semans lan, li menm ki la pou triye bon grenn nan ak move grenn nan. Paske lè disip yo te wè, yo te gade, yo te wè plant yo simen an, se pa sa, yo wè yon lòt plant etranje, ebyen, ki leve pami plant yo, ebyen, Jezi te di konsa, Se Satan ki a fè sela. Donk, Jezi, lè mesye yo menm yo tenaske pou yo ta rache vye zèb la, men Jezi te di non, kite yo. Pandan y ap rache vye zèb la, e sa kapab rive menm yon bon grenn, yo ka tante mete deyò, yo ka mete yon grenn, yon bon grenn deyò pandan y ap rache vye zèb la. Yo ka rache kèk bon plant. Ebyen, se poutèt sa, Jezi te di yo, Jezi te di yo, ebyen, kite livrè a grandi avèk semans lan. Donk, se poutèt sa, si w santi se pami livrè a w ye, li enpòtan pou w pase pami semans lan. Konprann? Si ou se nan semans, bò semans lan w ye, rete la, kite semans lan grandi, kite l boujonnen. Pa bliye, se lapriyè, jèn epi vèy de nwi, se sa k nouriti yon kretyen. Se sa k fòs yon kretyen pou avanse. Si pa sa yo, si pa sa, w ap tonbe, w ap dekouraje, w ap rive yon moman epi w bay vag, epi sa w tande a, ou pliye bagay, w ale. Donk, ke Bondye beni nou tout moun ki pral tande videyo sa a. E pè e gras Bondye sou lavi nou. Babay, a la pwochèn.